Hello, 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 hello guys, sa k ap fèt mezanmi, pote m sekou, tande ak wè CD. M toujou di w it's real. Jodi a m al nan makèt la mes amours, m al achte yon ti vyann kabrit. Sa m wè m pa ka pale. Tout moun nan makèt la men longè bouch yo. Hum. Si w pa gen fyèl ou pa ka achte. Se chak sa w pran w fè hum, hum. Sa se yon ti vyann kabrit. Sa se 2 ti plato vyann kabrit ki pou 30 dola. Mezanmi le monde fini wi. Arive yon lè w kwè n ap ka manje mes amours. Hey! Bagay yo anpil. Mini mes amours. Ou ka imajine w? Tout moun ap achte chè. Kèlkeswa w nan peyi rich, ou nan peyi pov, peyi devlope, peyi soudevlope, se menm bagay la. Pa gen diferans. Hum. Gon lè, gen lè se 5 moun k ap met ansanm pou nou kapab fè yon manje. Hum. Bagay la grav wi mes amours, fò nou priye fò. Hum. Pou Bondye ka di yon bagay. Se tout moun ki nan menm panye. Pote m sekou mezanmi. Kote fanatik mwen yo, kote abòne m yo? Apa nou pa like videyo m yo? Jodi an mwen vin raple nou pou m di nou, please envite zanmi nou ak fanmi nou abòne avèk chanèl mwen an. Epi, sa pap deranje nou si nou banm yon ti like. Si nou wè ke nou ta vle anvi fè yon ti kòmantè konsènan de sa ke mwen sot di an, de jan manje chè, nou menm wap di m kote wap tande m nan, kote wap gade videyo a, kijan afè lamanjay la ye. Hum, si se te ou menm pou konbyen kòb ou tap achte ti vyann kabrit sa? Epi, si nou pataje l avèk yon lòt moun, pou yo pa, pou lòt moun kap plenyen, pou yo pa dekouraje, pou yo ka konnen se tout kote bagay la dur, sa pa tap mal ditou. Epi, ou menm ki abòne deja, mwen di w mèsi, mwen ba ou yon gwo, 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 gwo bizou. Kontinye like, kòmante, pataje. E nouvo abòne yo, mwen di nou mèsi. A la pwochèn. Wouy, bagay la rèd mezanmi. Ala koze.